Doktè Ariel Henry. E mwen byen kontan se yon nèg tankou Mesye Soukar ki petèt ranfòse nan nivo sa, sa petèt mwen te gentan di deja sou de lòt fòm, paske Michel Soukar se pa nenpòt ki moun, se sèten l pi avize pase m. Pa egzanp, lè m t ap konkli yè maten an, m te di, listwa resant politique de ce pays pwouve ke moun ki nan tèt leta yo, k ap fè wondonmon dan dè moman yo te dwe tande larezon, yo pa toujou genyen yon fen erez. Bagay la pa toujou pi byen fini pase sa pou yo. Men, lè m te di sa, se pa paske mwen te vle anyen mal rive pèsonn ki o nivo di pouvwa. Dayè, mwen menm mwen di sa, m pa fè moun. M pa ka deside ki sò ki rezève pou moun. Men, gon ansanm de paramèt, Guerrier, e se sa petèt mesye Souka ta pral avanse nan entèvansyon l lan pou l di, se an fonksyon de zanaliz ke l fè, ke l te konseye Jovenel Moïse nan sitiyasyon ke yo te rive nan dènye moman kote Jovenel Moïse te vin an feblès jiskaske li ta pral pèdi lavi l an jiyè 2021, li te konseye Jovenel Moïse retire kò l e si l pa retire kò l, men sa k ka rive. E mesye Soukar nan entèvansyon sa, li konfye jounalis Wendell Théodore, je suppose, ke à la fin de la journée, Jovenel Moïse te degaje l kon mèt Jan Jak pou l te jwenn nimewo l, pou l te eksplike l kòman. E efektivman, li rale 1, 2, 3, 4 pou l di, vwala, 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 vwala poukwa si ou pa deside tande larezon, gen de bagay ki ka rive. Petèt ke mwen menm pèsonèlman, m pa pral di se menm bagay la ki ka rive ou ki pral rive, men ankò yon fwa, mesye Soukar fè menm jès la oubyen bay menm konsèy la, fè menm sijestyon an avèk doktè Ariel Henry. Mesye Soukar di doktè Ariel Henry, li gen dwa pa gen okenn konsiderasyon pou le peyi. Li gen dwa pa gen okenn konsiderasyon pou le pèp ayisyen. Sa e si m kwè entèvansyon mesye Michel Soukar. Donk si doktè a li menm li gon ti kras respè pou tèt li, oubyen konsiderasyon pou tèt li, si doktè a li menm gon ti kras bagay ki anime l kòm moun, kòm èt, donk li pa gen lòt chwa aprè 30 mwa ke l rann li kont ke l pa ka delivre machandiz la, ke retire kò l. Men m panse se de bagay ke nou zòt, nou te gentan konseye Doktè Ariel Henry. Michel Soukar petèt li menm kòm nèg k ap swiv l'histoire politique de ce pays, li genyen des éléments ki beaucoup plus solides nan men l pou l fè on chèf sijesyon sa ke nou menm. Men Guerrier, si w sonje byen, menm avan la date du 7 février, nou te gentan ap eksplike la République, men poukisa jodi a, on moun tankou Ariel Henry ansanm ak tout moun ki antoure l yo pa ta dwe panse yo ka ret nan tèt peyi a toujou. M pa konn si w konprann Guerrier. Donk Michel Soukar nan entèvansyon sa te menm adrese l a moun ki ta ap sipòte Doktè Ariel Henry an patikilye Lèzetazini Damerik pou raple yo ke jodi a la nenpòt sa k ta ka rive, l'histoire aura retenu ke yo menm yo patisipe nan pwovoke kawo nan peyi a. E li menm li fè des appels, des rappels, pardon, historiques par rapport à la date du 8 janvier, etc. Men kounye a la, tout sa n ap di yo la, se pou nou, oubyen se pou lopozisyon politik, oubyen se pou le peyi, se pou la popilasyon. Men se pa pou Doktè Ariel Henry, se pa pou moun k ap sipòte l yo, se pa pou pwòch li yo, se pa pou alye l yo. Men gon bagay m pral eseye gade avèk nou maten an. Pa egzanp, poukisa jodi a nou panse on moun nan nivo Doktè Ariel Henry ta ka an mòd wondonmon pou l ta di tonnè kraze l pa gon moun ki ka fè l fè on pa kita on pa nago? Mwen menm, m te gentan poze tèt mwen kesyon sa. Doktè Ariel Henry, kisa l gen a pèdi? Menm jan tou, kisa l panse l ka genyen ankò? N ap pale la de yon moun ki genyen 74 oubyen 75 an. Si m pa twonpe m, an novanm k ap vin la, swa le 5 ou 6 novanm, ap fè Ariel Henry 75 an, Guerrier Edison. Jodi a, si w teni kont de sa esperans de vi yon Ayisyen ta ka ye, a 75 an, se yon nèg ki sou woulib. M pa konn si w konprann, Guerrier. Se yon nèg ki gentan bay isiba do lontan, ki bay fas li pou lòt kote. Ay premye bagay. Dezyèm bagay, Doktè Ariel Henry, pwofesè a l'université de son état, ki ansenye an Ayiti, nivo notamman de la faculté de médecine de l'UEH, ki ansenye dans des universités européennes, à Montpellier, pas des moindres, ki okipe de pòs administratif nan sektè medikal la, yonn pi enpòtan pase lòt, ki se yon referans, si w vle, nan domèn pa l la, paske mwen menm, lè m ap tande temwanyaj yon pakèt moun kòm nèg ki pa nèg Pòtoprens, yo di m depi w pale de newochiriji nan peyi a, donk referans la ye doktè Ariel Henry, li pran swen oubyen l entèveni nan yon ansanm de ka trè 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 enpòtan. Li se medsen, si w vle, yon pakèt gwo chèf ki pase anndan peyi a. Trè resaman la, yo t ap fè yon selil oubyen yon komisyon syantifik nan moman kowonaviris la, Guerrier. Doktè Ariel Henry te la. Doktè Ariel Henry te minis nan zòn 2015, 2016 yo sou administrasyon Martelly a, minis afè sosyal, minis enteryè. Donk pou anpil moun. Li te fè pati de conseil des sages la tou. La nous sommes sous la période intérimaire, wi? Wi, wi, wi. Ya. Ok. Donk, jodi a, gen moun ki kwè ke, Guerrier, lè y ap gade pwofil Ariel Henry, pa rapò a jan l rive sou pouvwa, pa rapò a kontèks li pran pouvwa, pa rapò avèk konfigirasyon sosyopolitik peyi a, se yonn nan moun nan istwa peyi sa ki genyen posibilite pou l te chanje dòn yo, si l te gen volonte, Guerrier. Paske misye vin la, li pa gen prezidan sou tèt li, se li menm ki sèl mèt abò, li pa gen yon palman ki ap plede ba l pwoblèm, oubyen k ap rele l, k ap dis, k ap dat. Se li k deside kiyès ki pou ale nan sistèm jistis la ou pa. Donk tout lòt enstitisyon yo, si l pa kontwole yo, konnen yo kraze plat atè, yo pa egziste. Donk pou anpil moun k ap swiv, donk mesye a rive nan yon moman nan istwa peyi a, si l te vle bay veritableman yon kout men, li te ka bay li. E li konn moun yo. Bien sûr! Li fonksyone avè yo, li konnen yo, etsetera. Men malerezman Guerrier, li pase tout tan l la, ou konprann, 1 an, 2 zan, 2 zan, 7 mwa, pral kouri sou 3 zan, Guerrier, Ariel Henry pa leve menm son ti dwa nan sa k ta ka gen pou wè avèk chanjman anndan peyi sa, pwogrè peyi sa, devlopman peyi sa. Dayè nou pa janm rate okazyon pou n di l isi a, kèlkeswa jan w deside evalye peyi a, jan l te ye an 2021 a jan l vin ye jodi a, pa gen okenn fason pou Ariel Henry ta obteni menm 2 sou 10. Se odesou de zewo sur toute la ligne. Donk jodi a m pa wè poukisa on nèg panse ke gen fòsing ki dwe fèt pou kenbe on ekip konsa nan tèt peyi a. M pa wè l non. Si w lisid vrèman, si se bagay peyi w ap regle, m pa wè l. E nou sonje m te di sa, si se on ekip ki t ap bay rezilta, oubyen si se on ekip ki te montre l te sur la bonne voie, ou ka sezi wè 3 zan te rive la, si gen de twa nèg ki t ap di fò l ale, menm pèp la t ap kanpe anfas de twa nèg sa yo wi. Pou ta di non n ap oblije tann eleksyon an paske gen bagay serye k ap fèt la. M pa konn si n konprann. Si se yon ekip ki te voye de sinyal klè pou di a, menm si yo pran tan, oubyen menm si yo vle pase tan nan tèt peyi a, oubyen yo vle pase tan sou pouvwa, men gen de bagay serye y ap fè la, ba yo tan. Men pa gen anyen k ap fèt. Epi kounya, pi gwo agiman n genyen, se tranzisyon pa ka ranplase tranzisyon. Bon, byen ke m wè gen anpil moun nan peyi a ki mature. Yè m te di sa la wi. M te di efektivman tranzisyon pa ka debouche sou yon lòt tranzisyon. Men konsa tou m te mande avèk ekip Ariel la, moun ki ekri diskou a, moun ki li diskou a tou, èske sa vle di peyi a dwe rete nan yon tranzisyon dont la durée est indéterminée? M wè gen de lòt moun ki poze kesyon sou lòt fòm tou sou entènèt la, pa egzanp, yon enfliyansè, yon jounalis tankou Carel Pèd, mwen wè ki mande, wi pa gen pwoblèm avèk tranzisyon pa ka debouche sou lòt tranzisyon, men èske sa vle di tou aprè 30 mwa tou, pa gen anyen k fèt, tranzisyon sa oblije toujou egziste anndan peyi a? Malerezman, pa gen pèsonn o nivo di pouvwa ki ka reponn kesyon sa. Donk, yon nèg konsa, Guerrier Dieuseul, ou fè tout akonplisman sa nan lavi w. Ou te gen tout posibilite sa pou bay peyi a kout men ou pa ka bay li. Pou mwen menm, aprè 2 zan, 3 mwa, menm si se ta foli pouvwa w ta genyen Guerrier Dieuseul, ou ta sipoze rive nan yon nivo w di a, m pa gen anyen a pèdi men. M pa gen anyen a pèdi. M pa kapab. M pa gen anyen a pèdi non. Mwen m pa kwè Ariel pòv. M pa kwè Ariel panse l ka milyonè, milyadè nan ti tan l rete la. Bon, e sa m sipoze. Ou konprann? Yon nèg ki fè tout tan sa ap travay, ki fè tout tan sa ap konstwi tèt li, m pa kwè jodi a la gen ti kòb ki ka fè l pè. E m ale pi lwen, m di menm si se ta foli pouvwa wi, ou sot fè 2 zan la a, eksetera. Men omwen gon kote w rive, misye pa t menm bezwen tann dat 7 fevriye a rive non. Gon kote rive, bon menm lè w pa ta deside ale, men w te di bon oke, mwen likide pouvwa, mwen avanse. Ou fè tan pase, ap woule moun nan farin, ap bay pawòl pandan w kenbe tout pouvwa w nan men w. Menm moun ki nan sen w jodi a wè k ap pran pòz defann ou, yo an dezakò avè w. Se wont y ap fè sèvi kòlè wi. Yo pa vle bagay la parèt twò lèd. Men gen de moun ki nan sen Ariel Henry ki plenyen paske a yon sèten moman Ariel te pwomèt yo iks ou igrèg choz. Yo pa benefisye l. Yo se de viktim tou wi nan tanperaman woule moun nan farin Ariel genyen an. Men jodi a y ap kenbe l nan kè yo, y ap pran pòz ke yo pi Henry ke Ariel. Men mwen m konnen m gen enfòmasyon yo. Donk si w fè sa yo, ou pran pouvwa w kenbe l nan men w, konsantre l. Menm direktè jeneral minis yo gen otorite yo pa genyen. Se ou menm a chèf kabinè w ki ka deside ki lè pou leta pran tèl direksyon, bon ki pa ta move non, men si se te nan sans enterè peyi a. Ki lè pou leta pran tèl lòt direksyon, toujou nan grenn objektif pou fè on gwoup plezi oubyen pou fè tèt.